Bonjou, bonswa mes amours. Se Chouchou Familia ki rantre lakay ou. Si ou nouvo sou chanèl sa, si w ap gade videyo m yo premye fwa, sou chanèl sa w ap jwenn krèp sale, w ap jwenn pizza, w ap jwenn pica pollo, w ap jwenn anpil lòt bagay, w ap jwenn krèm, krèm m fè avèk krèm mayi mwen fè, w ap jwenn anpil lòt bagay, dakò mes amours. Jodi a la mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou, videyo jodi a ki se yon krèm mwen pral reyalize avèk frèz. Ok, men frèz lan mwen genyen la. Si ou ta renmen wè kòman m reyalize krèm frèz sa, ebyen ann antre nan videyo a san pèdi tan. Bon, ok mes amours, kòman m pral reyalize krèm frèz sa. Ok, mwen genyen sa ki se yon Nestlé. Ok, mwen genyen sa ki se yon krèm lèt. Men frèz la. M pral mete yon vè lèt. Ok, mwen genyen sa ki se manman penmba. Ok, sa se li mwen toujou mete nan krèm nan ki pou rann li byen sòti, pou l pa sòti tankou glas. Gen anpil fanatik mwen yo ki bezwen reyalize krèm nan, ki poze kesyon sa, ki di kote y ap jwenn li. Ok, mwen jis moutre nou li nan videyo a, byen gade li, ok, pou nou kapab achte li. N ap wè li gen foto krèm nan sou li. Ok, se li menm mwen mete ladann pou l kapab rann li byen sòti, pou l pa sòti tankou glas. Nou byen gade li, dakò? Mes amours, byen gade li pou nou kapab jwenn li. Ok, nou wè m vire l. Bon, ok. Kòman m pral reyalize krèm sa, m pral jis retire, m pral lave frèz yo, m ap retire ti tèt vèt la. Apre sa, m ap jis mete l nan blendè pou m kapab blende li. Dakò, mes amours, rete branche, m pral lave frèz yo. Ok, kounye a m gentan mete frèz la nan blendè. M ap ajoute lèt ladan. M pral ajoute Nestlé a. M ap ajoute Nestlé a ladan li. Ok. Sa se krèm lèt la ke m pral ajoute ladan. Ok. Kounye a m ap jis bouche l, m ap blende l. Bon, ok, mes amours, men kòman l sòti, apre m fin blende l. Kounye a, kisa m pral fè? M pral mete li nan sa. M pral mete l glase. Mwen toujou gen sa. Sa se ladan yo vann krèm isit la. Alò, mwen toujou gen yo paske m te konn achte krèm. Kòm kounye a m reyalize pwòp krèm pa m. Nou konprann, m fè l. Kounye a, m ap jis vide l, m ap mete li glase. Apre sa, kan l fin fè yon inè de tan ap glase, apre sa m ap retire l pou m kapab reblende li. Bon, ok, apre m fin retire l nan frizè a, m pral vide li nan sa. Si ou pa ta gen sa, ou kapab bat li nan blendè. Alò, sa se pou moun pwofesyonèl, ok? Mwen pral vide li ladan li pou m kapab bat li. Apre sa, m ap remete l nan menm po a ankò. Sonje m di nou sa, se e ladan yo vann krèm isit. M te konn achte krèm, krèm, mwen renmen bwè krèm anpil. Mwen renmen bwè krèm anpil. Ok. Se kounye a la m pral ajoute li ladan, m ap mete yon kiyè. Ok, mes amours, apre m fin retire l nan frizè a, men kòman li ye. Ok, mes amours, mwen fin vide li. Kisa m pral fè? Se kounye a m pral ajoute sa ladan li, m ap mete yon ti kiyè. Ok. Mwen te prezante l talè a, mwen reprezante l ankò, poutèt pou nou kapab jwenn li. Ok. M ap mete yon kiyè ladan li. Apre sa, m pral bat. Premyèman, Ok, kounye a m ap. Ok mes amours, nou wè lè m bat li nan sa, nou wè kòman l sòti, se sa k fè m di nou sa se pou pwofesyonèl. Si w gen nou kapab bat li ladan l, si w pa gen kite l byen bat nan blendè a, nou wè lontan se a nan blendè m te konn bat li. Pou m byen di nou, mwen te bliye di nou sa, avan ke m te mete l nan frizè, premye pase a, m te koule l, paske w konnen frèz la gen yon pakèt ti grenn ladan l, mwen te koule l nan paswa, apre sa mwen mete l. Kounye a la, kisa m pral fè? M pral mete li nan frizè ankò pou l kapab bon krèm nan, ok, m ap retounen. Bon, ok, mes amours, men kòman krèm nan sòti. M ap jis retire yon ti kal pou m kapab montre nou. Nou wè jan li byen sòti. M pral mete li pou l kapab fin pi byen kuit. Sof ke pou m te kapab fini videyo a, mwen montre nou li konsa. Ok, se sa mwen te pote pou nou jodi a. M espere nou enjoy epi bwè ansanm avèk mwen. Nou kapab fè l mete lakay nou, nan frizè pou timoun yo, pou nou kapab bwè. Enjoy, mwen renmen nou anpil. Epi bye bye, n ap wè nan lòt videyo. Bye!